Jijman Obed fèt yè premye desanm 2020 an. Ebyen, nan jijman sa, fòk mwen di nou, moun ki te prezan nan jijman sa, nan pakè de Pòtoprens, te gen Obed Joseph, te gen Eval Domerçant, Michel Domerçant, avèk sa nou te ka rele Wislène, mennaj yonn nan, mennaj Michel. Ebyen, fòk mwen di nou, donk, mesye dam yo te kenbe prèske menm e sa yo te di deja andedan dcpj. Ebyen, sèl sa nou pral jwenn nan sa ke yo di, ke yo pa t di alò anndan dcpj ke yo vin repete nan pakè de Pòtoprens, ebyen, ta sanble nèg, mesye dam sa yo konn abitye fè ti kou deja. Donk, yo konn fè moun menas deja ke y ap kidnape moun. E sesi, menm jij ki trete dosye sa aktyèlman la a, dosye asasina Evelyne Sincère lan, ebyen, donk, se menm jij sa a ki te resevwa deja Wislène avèk mesye Michel nan ka yon tantativ de kidnaping ke yo te lanse sou yon Meksiken. Ebyen, nou pral esplike ou an lon e an laj kijan odyans sa a li te dewoule andedan pakè de Pòtoprens. Mwen di nou deja, jodi, yè madi an, premye desanm nan, Obed Michel Eval ak mennaj li, Wislène, donk, Wislène se mennaj Eval, ki t ap dòmi dèyè do l nan menm jou nou sonje ke lapolis t al mennen operasyon nan nivo Dèlma 24. Ebyen, mesye dam sa yo te prezante nan pakè Pòtoprens lan pou reponn kesyon sou asasina yo te fè sou Evelyne Sincère. Ebyen, fòk mwen di nou, pandan odisyon an, tout mesye yo te kenbe menm diskou yo te genyen nan dcpj. Sof Obed ki te deklare yo pa t antann ak li, donk se anpil e souflèt, dan te rache, kalòt, se anpil presyon yo te ba li andedan dcpj ki fè li te reziyen li pou l di se li menm ki te touye Evelyne Sincère, poutan se pa t li. Donk, Obed te tèlman tris li te manke kriye pandan odisyon an. Yo toulètwa te gen koton nan zòrèy yo tou. Ta sanble moun ki te la yo, yo pa t tande sa k t ap di a. Sa vle di lè y ap pale, donk ou konnen deba yo se konsa ba yo fèt andedan pakè a. Donk m pa konnen sou ki baz yo te chwazi fè sa. Donk èske se pou yonn pa t tande sa lòt t ap di, pou yonn pa t kontredi pawòl lòt? Jis pou yo te ka wè èske nèg yo ap pale verite. Ebyen, nan maj odyans lan, gen youn nan komisè yo ki te prezan, ki te dekouvri epi revele Michel ak bèlsè l, Wislène, gen yon gwo dosye sou do yo deja. Donk kote ke demwazèl sa ki se Wislène t ap kale tèt yon Meksiken, donk li te manje deja prèske 3000 dola ameriken pou Meksiken sa a. Ebyen, nan epòk sa a, selon enfòmasyon ki te dispoze, Wislène te fin kouche avèk Meksiken an aprè rankont yo nan yon restoran, epi aprè li te fè mesye a konnen ke donk se yon minè li ye, donk li ansent. Apati de la, demwazèl sa a, Wislène, ta pral kòmanse bay Meksiken an chantaj. Nou konnen nòmalman, on timoun ki ansent, on minè, donk ou konnen kisa lajistis ka fè w. Ò, donk, demwazèl sa a, Wislène, ta gentan nan tout afè l deja. Ebyen, se nan sans sa a, donk, jij la ta pral raple mesye dam sa yo. Donk, li te revele yo pandan seyans lan, Wislène menm te pran jij de pè pou t al kay etranje a. Donk, lè n ap pale de etranje, n ap pale de Meksiken an, pou te bwote bagay madanm li andedan kay la, sou pretèks ke Meksiken sa a te abize l. Pandan Eval ak Michel bò kote pa yo ap asire Ariel. Donk, mesye dam sa yo, nou wè ke ki aksyon yo konn fè deja. Donk, Wislène tou, sans sa a, li pa inosan. Lè m pale de li pa inosan, M poko rive nan dosye Evelyne nan pou konnen èske li koupab ou pa. Donk kounye a la, sa ki ta pral balanse tout bagay yo, se lè yo vin mande mesye yo 2 milyon goud. Otomatikman, misye di li pa gen kòb sa, yo menase y ap kidnape l. Donk, aprè ke Wislène ansanm avèk mennaj li Eval te arive al kay mesye avèk yon jij depè al bwote bagay li anndan kay li, ebyen nan sans sa a, yo te mande misye 2 milyon goud. Se kòmkwa m ta di se yon dedomajman paske Wislène ta ansent pou misye. Donk, misye fè konnen ke li menm nan li pa gen kòb sa. Ebyen se nan sans sa a, Eval avèk Wislène di misye konsa ke si yo pa ba l, si yo pa ba l, si li pa ba yo lajan an, y ap kidnape l. Se lè sa a, Meksiken an te vin pa t gen lòt chwa. Donk nan sans sa a, li te vin chwazi mete madanm li okouran nan dosye sa a. Ebyen donk, misye ta sanble li te gen madanm epi l ap fè ti tèk bò wonn, epi sa w tande a la l tonbe sou Wislène, yon manman atoufè, yon manman akrena, donk yon dayiva kòn siye, si nou ka di l konsa. Ebyen, donk ou wè ke ki fason li fè ke pou l dewobe lajan nan men gason, pou l kòmsi pandan ke lè ou mèt abize l, men lè w fin abize l la, l ap fè tèt li pase kòm yon timoun, epi sa w tande a, l ap ba w pwoblèm. Ebyen, mesye ki nan lari yo, medam ki nan lari yo, fè atansyon pou bagay sa yo pa rive nou, mezanmi. Ebyen, kounye a, sa nou tande a, touswit, madanm li ta pral depoze plent epi voye manda bay Wislène avèk Michel ni Eval. Aprè 3 envitasyon anpil wondonmon, tou nan telefòn, yo deside al pakè. Donk yo te vin voye plent ba yo, donk yo y al pakè. Men, petèt pou mank de prèv, jij la pa t mete lapat sou yo. Donk, yon dosye konsa, bon, ou konnen moun nan di l ap kidnape w avèk bouch li, donk pa gen prèv vrèman vre. Donk jij la, nan moman sa la, jij la pa tou mare yo. Ebyen, nan kesyon pa tou mare yo la, donk, nou pral wè ke alafen, menm jij sa a pral regrèt. Paske se menm jij sa a ki te tande yo pandan yo te menase yon Meksiken y ap kidnape l, ebyen se li menm tou k ap fè, ki te mennen jijman sa a yè madi premye desanm nan. Ebyen, sa nou tande a, e pou mank de prèv, jij la pa t met lapat sou yo. Sa ke misye regrèt, selon sa li deklare an prezans akize yo, si l te kenbe yo, ebyen mwen di nou sa, si l te kenbe ni Eval, ni Michel, ni Wislène nan prizon, ebyen jounen jodi a, Evelyne Sincère pa t ap mouri. Ebyen nan moman sa a, Michel pral chanje konplètman nan sal la epi l ap replike, donk misye ki te vin awogan, l ap replike avèk komisè a, paske daprè sa l di, yo pa konn bagay konsa. Alòske komisè a sonje vizaj yo trè byen paske se li menm ki te trete dosye a. Donk m pa wè ke si w te trete yon dosye, dosye a gen li gen yon non ladan l. Poukisa se sou vizaj moun sa ap sonje figi moun yo, donk yo gen yon non ladan l, e pa fo non moun yo te bay. Ebyen w ap di men dosye a, men tout bagay, men prèv ke m gen. Donk se nan sans sa, Michel t ap replike avèk komisè ki t ap mennen jijman an. Donk misye te trè vrè vrèman awogan. Ebyen brèf, sa pase, Eval kontinye pran defans demwazèl la nan kad dosye Evelyne nan. Demwazèl la tou di li pa konnen anyen de sa. Donk Wislène di li pa konnen anyen de sa. Ebyen, 3 mesye yo kontinye di klèman se nan yon dwoum ke yo t al jete kò Evelyne Sincère. Ebyen nan sans sa a, dcpj bò kote pa l, e pa jwenn pyès e tras dosye Evelyne nan telefòn avèk Wislène. Sa vle di Wislène ki se mennaj Eval, donk pa konn pale nan telefòn avèk Evelyne. Men sa pa anpeche yo voye Wislène nan prizon fanm nan kabarè. Donk aktyèlman la, donk si yon moun bezwen wè Wislène, demwazèl sa a, li aktyèlman la, li nan prizon fanm kabarè a. Donk ki sou wout la, donk lè ou prale kabarè, donk se la Wislène ye, l ap respire bon lè, se la ke li pa peye kay, li pa peye manje, li pa peye kouran, ebyen se la li ye. Ebyen, 3 lòt mesye yo, Obed, Evald avèk Michel, Donk yo nan penitansye annatandan yon jij enstriksyon sezi dosye a. Ebyen nan sans sa a, N ap note pou ou, mesye yo pako janm denonse pyès moun ki enplike avèk yo nan zak kidnaping ke yo fè a. Sa vle di pou moun ki ta fè konnen ke se gang je 9, se gang sesi, se gang sela, ebyen jiskaprezan ni Obed ni Eval yo poko denonse okenn moun nan dosye sa. Ebyen fòk mwen di nou, mesye yo ki te nan prizon deja la, yo refèmen yo ankò, ebyen sa w tande a, e pwoblèm kòmanse pou yo andedan penitansye nasyonal. Nou konnen ke depi yon jij fin tande w, bagay la li pap menm jan ankò, kawòt la pap vin nan menm sak la. Ebyen, jiskaprezan, nèg sa yo, wi, nou ka toujou di yo plede koupab, paske yo konfime reyèlman vre nan dosye a, se yo menm ki te pote kò Evelyne Sincère al jete nan yon dwoum sou yon pil fatra, kote ke yo te imilye ti demwazèl sa a, bèl tifi sa a, jounen jodi a la nou swete ke Bondye resevwa l nan de pla men l, paske nan jan li mouri a se yon bagay pyès moun pa ka imajine. Ebyen nou wè ke kijan yon seri de jenn fanm ak jenn gason ki mete anpil odas yo deyò pou fè yon seri de vye krim nan sosyete a. Donk pou kòmsi nan fè tèt yo pase pou timoun. Donk ou menm ki nan yon relasyon avèk yon jenn fanm, yon jenn gason, m konseye w silvouplè. Donk nenpòt moun nan, fè l prezante avèk yon pyès jistifikatif ki ka eksplike klèman ke li se yon majè, ke li pa yon minè. Donk sa w tande a, dcpj p ap gen pas pou ki pou ou, l ap mare w. E se lè yo fin mare w avèk anpil kout baton, men se lè sa yo pral wè ke demwazèl sa li menm nan, li pa t li pa t yon minè vrèman. E ou menm tou, si w gen chans tou, li mèt se yon foto pyès la fè. Paske ou ka wè nan moman sa la dcpj vin pran w lan, se foto pyès sa k ap sove w, k ap di non, mwen menm m pa t janm nan relasyon avèk on timoun, se avèk on granmoun m te annafè, men pyès li, men fè l degaje li, kou mèt Janjak pou l ban nou orijinal la. Lè sa a, yo ka rele nan ONI, yo ka rele nan Achiv Nasyonal pou remonte vrèman vre èske moun sa a li se yon majè ou pa. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, donk se tout enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou konsènan dosye Obed la, aktyèlman ki nan gran prizon, ki prèske menm kote avèk Anèl Joseph, Joseph pardon, ebyen k ap respire bon lè la, nèg la ap byen viv, y ap byen pase, e nou swete yo deja jwaye Noël. Poukwa pa? Paske nèg sa yo la, se yo menm nan peyi a k ap byen viv. Donk nou menm deyò a, n ap mal viv paske kidnaping lan toujou ap vale teren, epi anplis ankò gen anpil, anpil lòt pwoblèm nan lakou nan repiblik la.